Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi an videyo sa m fè l paske m wè mesaj yo anpil vrèman, nou ensiste e pou nou poze m kesyon kòman sa ye sou fwontyè lan paske nou tande fwontyè fèmen, fwontyè gen pou fèmen, fwontyè ap fèmen. E èske nou bezwen konnen èske se vre, nou ta renmen konnen èske se vre paske gen anpil moun ki sou wout lan vrèman, ki gentan gen papye yo nan Tchapas, ki ta vle rive sou fwontyè men ki ta renmen konnen nan ki fwontyè pou yo ale. E bon, avan pou m reponn nou kesyon sa, kite m di nou tou, nou konnen m pèdi chanèl YouTube mwen. E bon, m kreye yon nouvo chanèl YouTube, so si nou vle nou ka toujou tcheke m sou li, se la n ap jwenn tout videyo m yo. E pa neglije pataje yo, konsa pou lòt moun kapab rewè chanèl la, pou yo kapab rekonekte avèk mwen toujou. E kesyon sa pou m vin, pou m sensè avèk nou, m p ap ka oze m kounya la pou m reponn ni dan tout entegralite l, paske vrèman m gen moun ki sou wout lan, m gen moun ki gentan sou fwontyè lan deja, ki ap rantre tou. Sètadi ke m te di m ap pran yon ti tan, m ap tann se lè moun sa yo fin rantre, e lè yo fin lage yo, oubyen desizyon k ap pran pou m konnen, epi apre sa mwen menm m t ap vini, m t ap fè yon videyo, m t ap di nou men sa k pase, men kòman moun nan fè l, men eksperyans li, men nan ki fwontyè ke li te pase. Konsa nou menm nou t ap kapab jwenn yon konklizyon avèk kesyon sa ke n ap poze, ke mwen menm m poko vle reponn nan moman, paske m p ap vin la pou m di n yon bagay, epi pou se pa sa l ye, oubyen pou m ap voye monte menm jan tout moun ap voye monte. Men lòt bagay ke m te vle fè nou konprann tou, e nou sonje, bon nou te pale de òganizasyon an tou, wi òganizasyon an te fèmen, e gen òganizasyon an ki te Matamoros, nan zòn Matamoros lan, kote ke òganizasyon sa li menm li konn pran w, li fè w antre san ke w pa pase chemen kwochi, ou pa pase nan prizon, ou pa fè anyen. E genyen ki Reynosa tou, se si ke se toujou menm òganizasyon sa yo, e gen lòt ki Tijuana tou, men sa Tijuana te fonksyone vrèman mal, vrèman lan, pran anpil tan. Donk kounya la, e an nou fon ti tann mwen, paske mwen m sonje mwen di nou m p ap vin la pou m di nou yon bagay, epi pou se pa sa ke li ye. M p ap al fè nou plezi pou m jis di nou wi oubyen non, men pandansetan yon bagay ke m pa konnen vrèman. Men fòk mwen tann moun k ap pase yo, fòk mwen tann moun ki sur le champ yo, se yo menm ki pou di m kòman sa ap fonksyone. Mwen m ka vin la, m ka di nou men kòman sa ap fonksyone, sizanka mwen menm mwen pa ta sur le champ, m ap toujou mande anvan pou m pran le soin pou m fè yon videyo pou m kapab eksplike n byen èske fwontyè fèmen, èske l pa fèmen vrèman. E de lòt kote tou, e apa de òganizasyon sa ki te fon poz, epi nan kote ki rele Juarez tou, m gen plizyè moun mwen ki al pase, ki al eseye pase. Donk yo pa kite yo pase, yo te di yo ke fwontyè Juarez la fèmen. Men jiska prezan la, fwontyè Acuña, m poko ap konfime nou paske sa gen yon semèn de sela, m te gen yon moun pa m ki te antre. Li antre san danje, men li poko deyò. Sètadi ke li poko soti nan prizon an. Donk se te yon soltero ke l te ye, n ap fon ti tann toujou. M panse moun sa nan aprè semèn, nan semèn k ap vini an la, li ta sipoze jwenn liberasyon pou l fè m konnen ke li antre Lèzetazini. Donk gen lòt moun ki sou wout lan toujou, ki sou fwontyè lan la, ki alantou yo la. Donk m ap tann rezilta pa yo, epi konsa mwen, m ap kapab vini pou m fè yon videyo pou m eksplike n kòman eksperyans yo te ye, e nou menm nou kapab jwenn yon konklizyon avèk e selon sa yo menm yo ap.